Pèp ayisyen, bagay yo chavire, nan moman n ap pale a la a, chèf gang Luckson dedouble nan zòn Savyen, anpil moun deja ap benyen nan san yo, kote enben yo menm y ap krache sou kadav enben ayisyen ak ayisyèn ki yo menm ta fè kwè enben se popilasyon an ki fè lapolis nasyonal Dayiti rive mete men sou madan chèf gang Luckson ki se enben chèf gang Savyen an nan zòn Latibonit. Medam, mesye, bagay yo konplike nan minit m ap pale avèk nou la a, n ap mande popilasyon ayisyèn nan nan zòn Latibonit pou yo plis vijilan paske bandi yo fistre, yo nève pou enben madanm Luckson ki nan men yo. Yon lòt kote, lapolis nasyonal Dayiti fè depale madanm Luckson aprè yo t ap odisyone l, enben manzè, enben manman vòlèz la, li pale bay lapolis, li bay yo anpil detay, kote m pral kapab pèmèt ou tande deklarasyon madan enben Luckson ki se enben madanm chèf gang sa nan Savyen an, enben nan zòn Latibonit. Yon lòt kote, medam mesye, jodi a la a se dènye rankont pou n konnen èske Kanada li menm l ap pran tèt lidèchip la pou kapab enben vin mennen yon twoup miltinasyonal k ap gen pou antre nan peyi Dayiti nan ane sa menm. Men jodi a la a, Joe Biden li menm ki te deja pati enben pou peyi Kanada, li kite Lèzetazini, l al fè yon ti pale ansanm avèk enben minis defans Kanada a, minis enben jistis la, epi premye minis Kanada a ki se Justin Trudeau pou yo konnen Kisa bagay la ye, èske Ayiti li menm li dwe peri? Men yon lòt kote nou konnen Loni li menm ki te mete yon nòt deyò kote l fè konnen genyen 531 moun ki deja pèdi lavi yo anba men enben bandi 100 fwa ni lwa k ap taye banda nan zòn metwopolitèn nan, nan zòn enben Latibonit e nan zòn enben E nan nò, enben bagay yo vin dejenere, medam mesye, enben gen yon lòt chif ankò ki anrejistre, enben 277 ka de kidnaping ki anrejistre nan depatman Lwès la sèlman, medam mesye bagay yo konplike. Madam mesye avan m pèmèt nou tande deklarasyon madanm chèf gang Luckson nan, enben banm rapid enben salye nou, aprè sa pou m ba w bon jan detay nan kad dosye sila. Bonjou, bonswa, tou depan de ki kote ak ki lè w ap tande e gade emisyon sila. Si w apèn rejwenn paj sa nan fil daktyalite w, ou lakay enfòmasyon, ou lakay 4 pa 4 enfo zanmi enfòmasyon ki la pou founi w bon jan enfòmasyon ke zòrèy ou li menm li t ap chèche. Ebyen nan chak emisyon nou yo nou toujou tire yon ti kont oubyen poze yon kesyon ki gen rapò ak konesans jeneral de manyè pou n divèti w, de manyè pou n kapab fè w jwenn kèk prim. Ebyen ki kesyon nou pral poze w maten an? Ou pral desann nan espas kòmantè a, ou pral di nou Jean Bertrand Aristide, enben dezyèm manda l la, enben sa te fè l, enben sa te fè peyi Dayiti konbyen prezidan? Nou konnen enben Jovenel Moïse ki te dènye prezidan eli, ou pral di nou enben ki, enben kantite, enben nan ki nimewo Jean Bertrand Aristide li menm li te rive, enben lè, enben li menm li te, enben eli pou dezyèm fwa nan tèt peyi Dayiti kòm prezidan. Ebyen medam mesye kritè pou genyen se pataje repons kesyon nou poze w la se ebyen abòne avèk paj la kite yon like sou videyo a pataje videyo a sou plis gwoup sou Facebook sou plis gwoup sou Facebook mwen di epi se konsa nap kapab ebyen jwenn chans pou nou kapab genyen pami 3 moun kap genyen anba emisyon sila ebyen medam mesye rapid vit nou pap kanpe Theriel Thelus ki se jounalis trip foumi enfo ebyen jounalis an chèf trip foumi enfo redaktè an chèf tout trip foumi enfo. Ebyen li lanse yon GoFundMe la kote mwen pral kapab mete link lan pou ou, ou menm ki nan dyaspora ki enben pa konnen vrèman paj Theriel Thelus la, ou menm kap chèche enben ou poko kapab jwenn kòman pou sipòte komisè Muscadin via avèk 2 blende, 2 blende padon, men ke Theriel Thelus li menm li konte enben fè komisè Muscadin jwenn, enben li deja lanse yon GoFundMe la, map mete link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Pou nou kapab ebyen e gade kòman nou te kapab sipòte ebyen pwojè sa a e deja pwojè a li menm li deja avèk ebyen 25 mil e dola plis pase 25 mil dola li deja genyen ebyen nan minit map pale avèk ou la si li pa gentan men nan 26 mil dola pliske m te wè l nan 25 mil 947 dola talè a ebyen moun ki gentan bay kòb se ebyen 381 pèsòn ki deja enben e bay patisipasyon yo, kote Theriel Thelus li menm li te mande enben anviwon 2000 moun avèk 100 dola konsa yo t ap kapab kolekte enben lajan pou achte blende sa. M pral kapab mete link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, nan tit videyo a pou nou kapab enben nou menm e degaje nou kou mèt Jan Jak. pou n ede komisè Muscadin, li menm li gen sekirite pliske men polisye pa epanye, men tout kad nan peyi a pa epanye, e komisè Muscadin nan nivo l ap sèvi peyi a la a, nou pa kapab pèdi men yon kad konsa, yon moun k ap itil peyi Dayiti. Medam, mesye, jodi a Joe Biden franchi peyi Kanada, kote l al fè yon ti chita pale avèk Justin Trudeau, avèk minis defans Kanada a, Amann, avèk tou Emily Joly, ki se minis jistis peyi Kanada, pou yo konnen kòman peyi Kanada li menm, li pral vini nan tèt peyi twoup k ap gen pou antre nan Ayiti a. Nou konnen Kanada li menm ki refize pran leadership la pou l kapab vin mennen twoup sa a, men Etazini, menm si nou wè y ap fè magouy, menm si nou wè y ap fè pale anpil, menm si nou wè y ap boule nou, y ap lala nou, fòs miltinasyonal la, l ap ateri nan peyi Dayiti kanmenm, ke w vle l, ke w pa vle l. Medam, mesye, fò m di w, madanm chèf gang Luckson, li deja reponn kesyon ajan polisye yo nan komin Senmak, li deja reponn anpil kesyon. Enben, manmzèl ki avwe selon li menm, li pral genyen 18 an an desanm k ap vini la. Enben, pou li menm, li genyen 17 an, se fòse li di Luckson t ap fòse l, enben l pa konn kote Luckson jwenn nimewo l, li di se yon moun ki bay Luckson nimewo l t ap fòse l pou renmen avè l, e Luckson menm te pwomèt li, si l pa vin jwenn li, enben nan Savyen l ap mouri, kote li menm li di l te franchi wout la pou l ale nan Savyen, men lè l rive nan mòn Preval li pa t menm konnen menm, li pa t menm ka mande moun kote l prale a, èske enben l ap jwenn chèf gang sa tout bon vre, li di enben li regrete anpil dèske li te fè wout sa, pliske jodi a la li menm li te panse se yon bon chwa kote l te fè, enben li anba men enben fòs de lòd yo kote enben li pral gen pou l pase yon bon bout tan nan prizon e poukwa pa li pa ta kondane a pèpetwite. Medam, mesye, nou menm nou pa swete ankenn moun ki enben tranpe men yo nan enben san pèp la, anpil moun k ap enben fè anpil zak nan kan popilasyon ayisyèn nan pou yo kapab enben retounen an vi oubyen pou yo kapab enben retounen pou moun ap gade zye yo, moun sa yo se moun ki ta dwe enben kondane a 400 zan, avè 1000 an, avè enben 10 000 an, enben pou yo kapab pa janm lage, malgre yo p ap rive viv tan sa yo tout bon vre. Men medam, mesye, enben fò m di w, enben chèf gang Savyen an, Luckson, li dedouble la a, li menm ki deja enben fizye yon moun epi mete dife sou yon lòt, kote l fè konnen enben se popilasyon an ki koz enben jodi a la madanm li enben nan men enben fòs de lòd yo, enben li menm ki fè konnen li pral rache, li pral boule, li pral enben fè tout vye zak pou madanm ni ki enben nan men ajan polisye yo nan zòn enben Latibonit. M ap di nou mesye degaje nou prese prese voye demwazèl la, voye minè a selon li menm anndan dcpj pliske jan chèf gang sa yo yo menm y ap koupe y ap rache dèyè a pou yo pa kapab enben gen aksè pou al libere demwazèl la pliske nou konnen yo abitye fè enben polisye k nan komisarya yo kouri deja e n ap sonje enben komisarya Lyankou a li te fè yon pakèt tan fème, se mesye yo ki pa t menm gentan mete dife ladan l, menm jan yo te mete dife nan sa Matisan an, men kote li te fè yon pakèt tan fème, mesye yo menm ki te enben rekipere yo e pran anpil zam nan men mesye sa yo. Medam, mesye, lapolis nasyonal Dayiti ki fè konnen, enben Tònad 1 an l ap kontinye fè wout li, pandansetan yo pa kapab mare omwen pa semèn 10 grenn bandi. Se omwen on grenn kou yo fè epi se ti toutè. Se, bon m pap di ti toutè, paske toutè yo se gwo bandi yo ye tou, men se, enben nèg ki gen non yo, nèg k ap mennen twoup yo, lapolis nasyonal Dayiti pa janm ka rive, enben mete lapat sou yo tout bon vre. Men lapolis nasyonal Dayiti nou sonje ki te mete 10 milyon de goud ki evalye avèk 200 000 dola, enben, ameriken kote yo te mete kòb sa enben dèyè enben chèf gang Vitelhomme Innocent yo menm ki fè konnen nenpòt moun ki ta bay enfòmasyon pou rive enben pran chèf gang sa y ap genyen pou yo bay moun sa gwo sòm lajan sa men kòm prim de risk kòm enben prim enben de salè kòm paske moun nan li menm se travay li travay pou l kapab enben jwenn enben prim sa medam mesye. E bagay yo difisil, m ap toujou alète popilasyon an, men ke li dwe toujou rete vijilan paske bandi san fwa ni lwa yo, yo menm yo p ap dòmi, a chak fwa nou fè yon gòl sou bandi yo, yo menm yo pral enben plen doum nou, yo pral plen lakay nou avèk gòl, se sa k fè m ap mande nou, enben yon Ayisyen yon manchèt, gade kòman nou te kapab enben defann tèt nou, enben jan lajistis li menm li mande sa, enben. on Ayisyen kapab, enben, gen dwa pou l defann tèt li si vòlè ta kapab atake l. Medam, mesye, se la mwen kite nou, m ap kwaze, enben, nan yon lòt emisyon denfòmasyon pou m vin avèk plis detay pou nou nan kad dosye madanm Luckson ki nan men lapolis jounen jodi a. Deja nou.